feed ou pat la. Kòman w ye? M anfòm, ou konnen kounye an malerezman se Ayiti m rete. So se Ayiti m sòti pou m vin nan bawo. M pèdi flight. Ayiti w rete? Wi, se Ayiti m rete. Gade yon nouvèl. So m pèdi flight midi 55 lan. Se flight 5 è a m pran. M te di m pa ka pa pase, m oblije pase. Dirijan Bayo fè w la. Wi, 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 wi. Ou konnen. Kòman sa te ye pou ou? Kòman enèji a ye pou ou? E kisa dirijan Bayo reprezante pou ou? Bayo pou mwen se jamè vin chante sou sèn, vin fè bèl vwa, oubyen vin byen chante. Se toujou pito enèji a. Sa ki genyen between everybody else la, m pa t vle pèdi sa. M te di tèt mwen, mwen bezwen sa. Paske m konnen lè n te kòmanse, n te kòmanse ansanm. Jodi a si n ap fete 10 an, fòk mwen la. Menm ke m pa gen tan chante, m di m ap la. W ap la. Jisteman, ou vini avèk tout mayo seleksyon w sou ou, peyi a nan mondyal, kòman w santi w? A mwen menm m di yo sa, gade lavi m nan men ti mesye yo. Lavi m nan men ti mesye yo. Pa de sèks, pa de ti bo, pa de foto, pa de entèvyou, pa de nothing. Menm se gòl a men n ap fout yo. Ou kwè nan seleksyon wi? Wi, menm se gòl a men n ap ba yo. Ou pral nan match oubyen kòman w ap fè l? M pral nan tout match nèt. Demen si Dye vle m ap nan match. Chak jou m ap nan match. Mwen m di ti mesye yo m kwè nan yo, grenn tatou m nan se yo k pou fè m fè l. Enben vwala, m kontan sa. Ok. Se konsa, fòk yo retire foto ki gen ewo de lendepandans yo, ewo batay Vètyè yo ladan l. Bagay sa fè yon pakèt pale anpil. Ayisyen pa dakò. Se pa de jounal tout kote ki ap pale de li. Kounye a la, an nou poze tèt nou yon kesyon. Èske s on mal ke yo fè nou oubyen èske s on byen ke yo fè nou? Li s on mal, li s on byen. Mal, paske, imajine w, ewo de lendepandans yo nan yon mayo ke nou pral patisipe nan yon konpetisyon mondyal ki se Coupe du monde. So, m pa bezwen di w, imaj sa a, li gen dwa met bèl ka ankouraje w fè plis bagay. Ou pa janm konnen. Ewo sa yo ki nan foto sa yo ka transfòme chak jwè ki pote mayo a an on ewo pou fè konba pou peyi a ki se Ayiti. Paske gon bagay ke Ayisyen pa konnen, yo di konsa depi moun nan mouri, li mouri nèt. Se sa fè m di w konsa, nan legliz ak nan lekòl, se pa de manti yo ban nou. Kòman moun nan mouri, li mouri nèt. Kò moun nan mouri, men nanm li, lespri l pa mouri, paske nanm li, lespri l, li etènèl. Ban m fè yon ti lojik avè nou kounye a la. Men moun ki nan peristil yo, yo gen yon lòt kwayans ke w te kapab di ki plis de miz ke sa yo fè w kwè anndan legliz, sa yo fè w kwè petèt anndan lekòl. Se pa ke m kanpe anfas lekòl, anfas legliz non. An nou pran yon ti egzanp. Nèg ki nan vodou a, nèg ki se yon katòmansyen, fanm ki manbo, ou konn kisa l fè? Li konnen li ka tiye yon moun epi l al nan simetyè a, li pran nanm moun nan, swa l mete nan yon boutèy oubyen l leve zonbi moun nan, li fè moun nan kontinye ap travay. Sa vle di moun sa a konnen ke yon moun ki mouri, li pa mouri nèt. Sa vle di kò a gen dwa anndan simetyè a, men nanm nan, lespri a, li toujou egziste. Èske w wè sa m ap di w la? Donk, imajine w ke jwè foutbòl ayisyen yo pral jwe avèk yon mayo ki gen imaj sa, ki gen ewo ki te fè batay de lendepandans, ewo ki te venk l'armée de Napoléon Bonaparte. Blan yo, yo pa enbesil. Yo konn bagay la plis pase w. Dayè, yo trè espirityèl, yo trè mistik. Si yo jis fon on lavaj anndan mantal ou pou fè w pa kwè nan bagay sa yo, nan ou fou legliz, nan ou fou on seri de bagay, men yo menm tou y ap pratike l, yo menm yo gen Illuminati, yo gen franmasonri, yo gen kwayans pa yo e yo trè espirityèl paske mond lan sitou se moun ki mistik k ap dirije l. Sa vle di pa gen anyen ki senp la, li trè mistik. Men yo konnen Ayiti tèlman fò spirityèlman palan, yo vin avèk yon seri de politik piblik, estrateji pou fè pèp ayisyen an pa fokis sou sa li ye. Ki lè ou te kalifye pou al nan mondyal? 18 novanm, jou nou te fè batay de Vètyè, pi gwo batay ki ta pral mennen a endepandans nou. Kounye a la, ou egzije fifa pou ke sa e ta fon mayo pou ou ki gen foto, ki gen imaj mesye sa ki te fè batay de lendepandans lan. Ou panse yo pral pran l alalejè? E depi lè ou fin genyen pou patisipe nan mondyal 18 novanm, ou menm antanke ekip, ou transfòme nan men yo. Chak ekip pral jwe, yo gade kòmsi ou pi fò, ou pwisan. Y ap poze kesyon sou ou. Ki ekip sa? Se pa Ayiti? Kilè Ayiti te gentan transfòme konsa? Ou fè yon preparasyon pou mondyal la, tèt chaje. Yo gade w jwe yon match la, ou wonfle yon ekip 4 0. W al jwe yon lòt match avèk Pewou ankò, se estratejikman m wè antrenè a fè nou pèdi. Kounye a, lè fifa ap gade ou menm ke yo te panse k pa gen foutbòl lakay ou paske peyi w la p ap fonksyone, ou pa gen stad, menm yon match pou resevwa se aleksteryè w al resevwa l paske pa gen stabilite nan peyi w, yo pa janm imajine ke menm si yo ba w aksè pou jwe, pou patisipe nan mondyal, ke w t ap vin transfòme an yon pwisans nan men yo konsa. Pou sela, yo pral di, a, nou pral mate w! Enben, premye jan yo mate w, se ke yo di non, yo p ap aksepte sa. Se la bagay la fè nou mal. Se konsa l fè nou mal paske avèk foto sa ki sou mayo a, gon fòs anplis ke mwen menm pèsonèlman m kwè ke chak jwè ki sou teren an ki te pote mayo sa t ap genyen. M te kòmanse fache, m estomake, m di o o, poukisa se Ayiti yo fè bagay sa? Dezyèm fwa nou pral patisipe nan mondyal, aprè tout tan sa nou pa patisipe, poukisa nèg yo bay jwè nou viza an reta, poukisa nèg yo fè retire foto sou mayo nou? Aprè sa m al enfòme. Lè m enfòme m wè se pa nou sèl. S on mondyal avan l kòmanse te gen anpil difikilte. Pa bliye pa gen anyen k fèt nan mond sa ki senp mezanmi. Se sèlman nou menm Ayisyen k ap dòmi. Yo te mete viza foutbolè Swis Embolo a anba revizyon. Se jous aprè yo vin pèmèt ke l ka antre nan ekip la. Konnen ke yo te kenbe jwè ekip nasyonal Irak la Aymen Hussein pou kesyone l pandan prèske 7 èdtan avan li antre Ozetazini. Konnen tou, ekip nasyonal iranyen an te pase plizyè jou ap fè fas ak pwosedi viza nan konsila ameriken peyi Tiki paske Etazini potko vle otorize viza pou yo antre vin jwe nan peyi yo. Yo te refize viza pou Omar Abdoukadir Artan, sa se yon bagay ki fè moun mal paske misye se yon gwo abit ki te eli meyè abit an 2025 an Afrik nan CAF, malgre li vwayaje Etazini avèk yon paspò diplomatik, yo refize kite l rete pou l ka abitre tounwa a. Ou konn sa yo fè? Yo voye misye tounen. E fifa menm anonse ke l pap ka ofisye nan konpetisyon an ankò. Sa m renmen se ke pèp afriken an, yo resevwa misye tankou s on ewo lakay yo. Se anndan yon stad yo resevwa l, tout moun reyini, s on nan espas ki chaje moun kote ke y ap aplodi l. Sa poko janm anyen. Ekip nasyonal sid afriken an rive Ozetazini pi ta pase yo te prevwa. Poukisa w konnen? Paske gon pati nan delegasyon an ki pa jwenn viza. Manm pèsonèl ekip nasyonal Senegal la te oblije retire soulye nan pye yo. Poukisa w konnen? Pou yo sibi fouy e videyo sa te menm viral nan medya entènasyonal yo. Gen kèk sipòtè ki te achte tikè pou vin patisipe nan mondyal la, a la dènyè minit yo rejte viza yo. Sa vle di se pa yon mondyal ki fasil, se pa sèlman Ayiti ki viktim de sa, se pa sèlman Ayiti kòmsi yo te bay yon jwè l viza an reta. Men gon kote l pa kou. Li vin pa kou poukisa? Paske s on pwomosyon ke yo vin fè sur le plan mondial pou gwo batay sa a ke nou te fè, ki se batay de Vertières, kote n te venk l'armée de Napoléon Bonaparte. Yo te anpeche pale de bagay sa a. Ayiti se yonn nan ra peyi yo pa vle pwomosyon fèt pou li. Nou se yonn nan pi bèl peyi ki gen sou planèt la, yon peyi kote tout klima bon pou li. Men yo pa vle fè pwomosyon pou li, y ap vann imaj ki sal sèlman paske Ayiti, lontan an, se t on pi gwo, pi bèl peyi pase tout peyi sa yo ki vini aprè. E nou te pwisan tou, pa bliye nou di nou te bat lame de Napoléon Bonaparte ki te lame ki pi pwisan nan epòk la. Kounye a la, lefè ke nou vin apral patisipe nan mondyal ki te deja yon pwomosyon pou Ayiti, dezyèmman, lè yo vin di y ap retire mayo a, bagay la fè yon gwo lobo. Se pa de jounal ki pale de bagay sa a an Frans, an Espay, Ozetazini, tout kote, jounal yo ap pale de bagay sa a. Yo fè Ayiti retire foto ki gen ewo batay de Vertières yo ladan l, ewo de lendepandans yo. Poukisa? An nou poze tèt nou kesyon, nan kisa foto sa te ka deranje? Se paske yo konnen kisa l vo. Se paske espirityèlman yo konnen kisa foto sa vo. Yo konnen espirityèlman kisa k ka fèt. Enben yo di non, nou p ap patisipe ladan l. Kounye a la a, gon bagay ke w ka fè Ayisyen. Si yo retire ewo de lendepandans yo, enben nou chak grenn Ayisyen nou pral transfòme tèt nou an ewo pou n kanpe dèyè ekip la. An nou gonfle enèji sa a pou nou bay jwè foutbòl yo fòs sa yo retire a. Prezidan Gogo ap voye yon gwo mesaj pou tout jwè foutbòl yo. Kounye a la, kòm yo retire ewo de lendepandans yo nan mayo a, ou konn kisa n pral fè? Pèp la pral kanpe dèyè nou pou voye enèji a pou nou, men nou chak grenn jwè ki pral sou teren an, nèg ki pral sou ban an, transfòme tèt nou an on ewo pou n al fè konba sa a. Mwen m kwè ke peyi sa a ka fè la diferans. Jodi a, nou pral jwe ansanm avèk Ekòs, nou pral montre Ekòs ki volim foutbòl ke nou genyen anba pye nou. Nou pral montre Ekòs kiyès ki Ayisyen an. Nou pral montre Ekòs kisa nou peze.